Bonswa pou tout fanatik Venel TV, kòman nou ye, kòman nou ye, depi nou tande vwa sa deja nou konnen se Venel TV ki antre nan kay la, ki vin pote bon jan enfòmasyon pou nou. Menm jan nou konnen apre batiman ris yo fin koule nan lanmè nwa a, kote ke prezidan ikrenyen an fè konnen se yo menm ki lage yon misil kwazè ki koz batiman sa koule. Ebyen yè samdi an nou konnen peyi Larisi te bay yon ultimatòm avèk tout sòlda ki gen zam nan men yo nan vil Mariupol pou yo remèt zam. E si yo pa remèt zam, bagay lan pap bon pou yo. Ebyen san pèdi tan, mesye sa yo menm yo kòmanse remèt zam paske pa gen lavi, si yo pa remèt zam pap gen lavi, yo oblije fè chwa lavi an olye de chwa lanmò. Alò nou menm nou pote ti videyo sa montre w kòman sòlda sa yo menm ap remèt tèt yo e yo remèt zam yo pou yo kapab gen lavi pou yo al jwenn fanmi yo. Alò se pou sa gen anpil pale anpil nan mond lan, nou konnen moman yo la bagay yo pi grav, n ap vini avèk detay pou nou kòman Lachin fè deklarasyon kote li mande pou lame l kòmanse prepare l. Alò nou ta renmen konnen poukisa, n ap vini avèk detay pou ou. N ap pote plis bon jan enfòmasyon pou ou e gen yon videyo k ap sikile la ankò kote yo montre w 2 sòlda ameriken ki te nan gè an Ikrèn. Moun sa yo pèdi lavi yo, sòlda ris yo ap montre paspò, tout bagay. Alò n ap pote tout videyo sa.